Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou mwen menm, Saint Louis. Donk nan videyo jodi a, nou pral pale w e nou pral montre w yon platfòm kote ke ou kapab aprann yon pakèt bagay ki plis ke yon inivèsite, kote ke ou ka aprann yon pakèt bagay san ou pa al chita sou ban lekòl, ou pa al chita nan inivèsite pou aprann yo. E platfòm sa, li plis ke yon inivèsite. Bagay ke li genyen, yon inivèsite pa genyen tout. Nou prale trè rapidman. M swete ke deja ou abòne, ou like paj la. Ann ale rapid san pèdi tan. N ap kwaze! Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Bon, mwen kontan rejwenn nou ankò. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman ke ou kapab aprann yon pakèt bagay ke ou te kapab pèdi yon pakèt ane al chita sou ban lekòl pou te aprann yo. Gras a entènèt jodi a, avèk teknoloji, donk ou ka chita lakay ou, nan biwo travay ou, oubyen pandan ou nan vwayaj, donk ou ap aprann se tankou ou te nan yon inivèsite e dèfwa plis ke inivèsite. Paske gen de bagay ke ou ka aprann nan yon ti kout tan ke inivèsite pa t ap ba ou opòtinite sa. Ebyen, gras a entènèt jodi a, gras avèk teknoloji, donk ou kapab fè sa. Donk, nan videyo jodi a, nou pral montre w kote ke ou kapab fè sa san pwoblèm sou yon platfòm ki rele Udemy. Ou kapab ale sou Google oubyen sou Play Store, oubyen sou App Store, ou kapab desann aplikasyon sa a, oubyen telechaje aplikasyon an, si w vle. Epi ou kapab pran kou ou vle a sou li online. Y ap voye l ba ou sou email ou. San pwoblèm, kote ke ou kapab telechaje l, menm ke ou pa gen entènèt, nenpòt ki jan, ou kapab download li, epi annapre kou a, y ap ba ou yon sètifika. Donk, san pèdi tan, nou prale trè rapidman. Kòman ke l ye? Ou kapab ale, jan m di deja, sou Google epi w ap tape Udemy, otomatikman ou ekri Udemy, donk y ap deja afiche l ba ou. Si w ka wè la, se udemy.com. Donk, otomatikman ou ekri udemy.com, donk l ap deja ba w platfòm nan epi w ap antre sou li. Donk, kòm mwen, m deja, li deja ouvri devan m nan, donk, m pa bezwen ale ekri l ankò. Mwen tou ap montre w sa m vle a. Kòman? Sa vle di nenpòt kou ke ou bezwen an, ou kapab ale sou platfòm sa, ou ap jwenn li. Pa egzanp, si se yon moun ki enterese, pa egzanp, avè maketin, ou kapab ekri maketin, ou wè, otomatikman, m poko menm fin ekri l, li deja ban mwen maketin dijital, ou wè li? Digital marketing, sa se an anglè. E nan nenpòt ki lang ou vle la, ou bezwen l an franse, w ap jwenn li, ou bezwen l an espanyòl, w ap jwenn li, ou bezwen l an anglè, w ap jwenn li. Otomatikman, kou ke ou bezwen an, ou klike l la, ou tape l, epi ou klike sou li. Otomatikman ke ou klike sou li, l ap ba ou yon pakèt lis. Donk, nan pakèt lis la, se a ou menm pou detèmine kiyès ki konvenk ou. Pa egzanp, tout sa yo, tout se kou, tout sa yo, tout se kou, tout sa yo, tout se moun k ap vann kou sou li. Donk, se menm ki gen rapò avèk maketin dijital. Donk, ou menm, li rete a ou menm pou chwazi. Donk, pou ou santi kiyès ki konvenk ou a, avan ke ou menm ou aksepte kiyès w ap pran, donk ou kapab klike sou li, kote ke pandan se tan ke ou klike sou li, epi l ap deja ba ou yon ti pati ki di w men kòman kou a ye. Pa egzanp, mwen klike sou li la, w ap tande moun nan k ap pale, k ap di w men kòman kou a ye. Pa egzanp, moun nan ap ba w tout detay san pwoblèm, san difikilte, l ap rakonte w kòman kou a ye, konbyen tan ke l ap dire, san pwoblèm, san difikilte. Li rete avèk ou menm pou ale aprann. Paske tout sa ke ou bezwen an, gras a entènèt, yo tout deja nan mond lan deja. Se jis yon ti ide mwen te bezwen ba ou. Mwen konnen otomatikman ou antre sou kou a, donk w ap jwenn tout sa ou gen bezwen an. Se yon ti konsèy mwen te bezwen pataje ansanm avè w. Gen de bagay ou pa bezwen menm al chita sou ban lekòl pou al pèdi yon pakèt tan pou aprann yo, ke teknoloji pote yo ba ou lakay ou. Ebyen, se te frè w, zanmi w, Saint Louis. Donk, mwen swete ke videyo sa te satisfè w. Bon, n ap kwaze yon lòt fwa ankò. M swete ke si videyo a te satisfè w tou, donk ou kapab pataje l avèk yon zanmi oubyen nan yon gwoup, epi like paj la, abòne avèk chanèl la, jis pou w kapab pa rate okenn nan videyo ke nou gen pou nou poste nan jou k ap vini an. Tchaw tchaw, a la pwochèn.